Ok, pèp la, pa okipe radyo vòlè, machann pouvwa yo, machann mikwo yo, pouvwa yo peye, k ap vin fè nou kwè tout moun ki dèyè barikad yo se bandi. Pa okipe yo. Vòlè yo. Yo menm sa yo ye. Yo menm k ap touche nan men pouvwa a pou diskrimine pèp la, pou voye moute pou pouvwa a, sa yo ye? Pa bandi yo ye tou? Paske yo gen yon mikwo nan men yo, ke yo te enstwi pèp la a mikwo nan men yo a, yo pito ap pran lajan, ap endwi pèp la a erè, nan erè. Yo pito ap pran lajan nan men pouvwa a, yon pouvwa sanginè, yon pouvwa koriptè. Aprè, sa fè yo pa pran mikwo a nan bouch yo pito pou yo te di pèp la konsa, pou yo te enstwi pèp la, ki te lajan yo te bay pou yo te fè lopital Simbi a, kote l fèt? Kiyès ki pran l? Lajan yo te bay pou yo te fè mache pwason an, kote yo fè l? Men yo pa pale de sa. Paske kòb la, yo jwenn nan kòb la tou. E vòlè yo ye, nèg machann mikwo yo. E vòlè yo ye. Y ap pale yo di yo, pèp la kounya la, pouvwa a bezwen vin ansasinen pèp la. Li pran pòz li di w pèp la ame dèyè barikad yo. Pou yo ka vin fè masak pran kou masak Masalin. Ou janm wè radyo bann machann mikwo yo pale sou bagay masak Lasalin nan? Ou pa wè yo pran tout lòt emisyon, yo janm pale w sou masak Lasalin, sou masak Kafoufèy la? Yo pa pale sou li. Paske yo gen lajan nan men yo deja pou sa. Bann machann mikwo yo. Kounye a la, yo ba yo yon lajan la yè swa. Yo lage lajan ba yo la. Kounye a y ap pale w de moun Kafou Marasa k ap fè masak. Men yo pa janm di konsa, nèg ki ta pral leve barikad yo, depi Dèlma y ap soti, y ap tire sou moun, yo kagoule nan tèt yo. Bon, nou pral leve barikad, lè fini kagoul nan tèt nou, kagoul nan tèt nou, yon pil machin plen zam anndan l, nou abiye an lame, peyi pa gen lame ladan l, pase lame pa pase, yo pa pase lwa devan palman an pou yo ba yo lwa pou yo fè tout bagay, yo pa fè anyen, se yon bagay kò ilegal. Yo tout gen gwo zam nan men yo, tout kagoule, yo pa ka wè figi yo, tout machin yo san plak. Lè fini yo, y ap mache a anbilans dèyè do yo. Bon, e fatra nou pral mache, nou pral ranmase, nou pral debloke lari. Sa anbilans la ap fè dèyè do nou? 2 anbilans leta san plak nan dèyè do nou, pou nou al bwote moun lè nou fin vide yo atè sou barikad la, dèyè do barikad la, k ap defann mizè yo, pwoblèm yo, lè fini nou fin vide yo atè. Kounye a la, n ap fè anbilans lan pran yo, sa yo k pa fin mouri, n al fin tiye yo anndan anbilans lan. Pou pòl la pa pale, n al rive yon kote avè yo, nou mete yo atè, lè fini nou met dife sou yo. E sa nou ta pral fè. Men, bann machann mikwo yo pa pale de sa. Yo pran pay, yo kouvri sa. Yo men y ap pale de pèp la k defann li avèk wòch li, ak koktèl monotòn li, avèk boutèy li, pou nèg yo pa vin tiye yo. Se sa nèg yo ap mache fè. Yo antre Solino, yo tiye moun yo, nèg bòy yo. Yo tiye, nan yon semèn, yo tiye 2 moun nan Solino. Men, jou, radyo yo pa kanpe sou sa menm. M pa janm tande yo, machann mikwo yo pale sou sa. Yo pa janm pale sou sa non, men yo, maten an la, kòb la nan men yo depi yè swa, pou yo voye moute, pou yo ka fè, pou yo ka ankouraje gouvènman kriminèl Jovenel Moïse la al tiye pèp la, pou di moun yo dèyè barikad. Men Jovenel ki te antre nan vòlè lajan Petro Caribe a, e pa vòlè l ye. E pa ransonnen l ransonnen pèp la la. Ok, pou yo di pèp la kanpe dèyè barikad li l ap ransonnen moun. Jovenel ki te avèk Martelly, ki ransonnen 4 milya de dola, 4 pwen milya de dola Petro Caribe ki te la pou fè lekòl, inivèsite, ouvè travay, devlope peyi a. E pa ransonnen yo ransonnen pèp la la. Kounye a se pèp la ki pral remèt kòb sa a pou yo. Bann vòlè yo. Machann mikwo yo p ap pale de sa. Y ap pale de pèp la ki grangou dèyè yon barikad ki kanpe, se pou ou ta pase la yo mande w 10 goud, ou ba yo 10 goud, yo ba yo 50 goud, yo ba w yon ti dlo, sa e ransonnen y ap ransonnen moun. Men yo p ap pale de Jovenel Moïse a tout Martelly a kò vòlò parèy li yo ki ransonnen pèp la, ki pran 4 pwen konbyen milya de dola yo voye pou devlope yon peyi, yo vòlè l. Yo vòlè li, yo fè tout sa avè l, y al riche, fè, achte bèl machin pou ti boubout, madanm ni antre nan dèmalòg, vòlè kòb, tout nèg sa yo ap antre nan kòb, yo vòlè. Yo pa pale de sa, sa yo pa ransonnen yo ye. Sa se yo ransonnen legal. Li fè magouy, li di se enjenyè li ye pou l pran kòb pou l fè wout. Li pa, ke nan ki inivèsite li te chita la aprann, kiyès ki te kòlèg inivèsite l, yo pa konnen. Sa yo e pa vòlè yo ye. Se ti pèp la ki kanpe dèyè barikad li, ou pase yo mande w 10 goud, yo mande w 50 goud pou yo ba w yon ti dlo pou yo manje yon bagay la, e yo ki vòlò. E yo kriminèl. Jovenel ki te voye pil nèg li yo al tire moun yo tout kote nan peyi a pou yo antre nan bagay, pou se pèp la ap revandike bagay li. Dwa l, Li grangou, l pye atè, l pa gen kote pou l dòmi. Nou pa wont. Yo te voye 4 milyon dola ba nou pou nou mache, pou nou fè tout bagay. Kounye a, nou pa wont, kounye a se peyi etranje k ap vin ba nou èd pou nou manje. K ap vin ba nou èd swen lopital. Mete yon bato sou lanmè vin ba nou swen. Kounye a n ap fè pwopagann pou li. O, blan an voye 5 milyon, 5000 a, 5000 sòlda, se lòt blan fè pwopagann pou yo, pou nou fè moun pè. Pèp ayisyen pa ka pè de 5000 sòlda ki desann. Te gen plis sòlda ki te vini an 94. E 20 000 wi ki te vini an 94. Lè tranblemanntè ankò, yo te vini ankò. Ke pèp la pa okipe yo k ap fè nou pè, yo voye 5000 sòlda pou wè. Yo voye 5000 sòlda pou vin defann pouvwa nou, vann vòlè, n ap fè pwopagann pou nou fè konnen, pou nou bay Jovenel fòs ankò pou l kontinye vòlè ba nou. Bann machann mikwo. N ap fè pwopagann. Yo voye 5000 sòlda, w ap tande nèg maten deba yo menm, oh, 5000 sòlda sa yo, se pa medikal yo vin bay, se, n a konprann sa yo vle. Manti, y ap voye moute an favè pou gouvènman an, pou moun ka pè pa pran lari, pou moun pa fè manifestasyon revandike dwa yo, pou Jovenel ka kontinye vòlò lonje ba yo, pou pouvwa PHTK yo ka relevan ankò pou l kontinye vòlò lonje ba yo. Paske yo, yon nèg ap fè emisyon, ou pa ankenn kote w ap travay, ou gen gwo mak machin an dèyè, nèg Scoop FM sa, ki fè, ki tiye Néhémie an. Si te gen lajistis, misye pa t gen dwa ta ap bay nouvèl toujou, nèg Scoop FM nan. Li te dwe nan prizon, paske nou gen vòs kote l t ap menase nèg la. Nou gen tout vòs sa yo kote l menase nèg la. Apre menas la, yo tiye nèg la, yo vin jwenn nèg la nan kòf machin mou tiye. Enben, nou gen tout, si l pa t sou pouvwa l, pouvwa pa t peye l, li pa pouvwa ki te peye l pou l fè masak, li ta dwe nan prizon deja. Li ta dwe ap reflechi dèyè bawo. Paske li menase nèg la a viv vwa. Kounye a n ap vin, n ap voye, n ap di pèp la se chimè. Men nou menm ki avèk kagoul nan tèt nou, nou di nou pral ranmase barikad, kagoul nan tèt moun pa ka wè je nou, machin nou san plak. Tout machin nou plen zam, nou pral tire moun. Moun nou lage nan tout koridò m ap gade k ap monte nan tout koridò a gwo zam nan men yo k ap tire pou al nan lari al debarase. Moun sa yo se legal yo ye. Wè moun sa yo legal paske se pou nou y ap travay. Paske tout moun ki p ap travay pou gouvènman an, se chimè yo ye, se bandi, se vòlò. Enben, 3 milyon moun ki pran lari yo, doktè yo, tout moun sa yo, se chimè yo ye tou. Bandi yo ye, dèske yo kont pouvwa, tout moun ki kont pouvwa Jovenel la, kont PHTK e chimè yo ye, bandi yo ye, vòlè yo ye. Men, bann vòlè k sou pouvwa k fin vòlò 4 konbyen milyon dola, plis dola 50 moun yo, yo pa vòlè. Paske yo vòlè legal, yo vòlè lavès sou yo. Pil vòlò, Gracia Delva k te nan kidnapin nan, e pa vòlè li ye. Nèg Olondye ki Kestè, ki sot vòlò pil kòb sa yo, kòman l fè pa nan prizon? Nan palman an. Non, se pa gouvènman an a vès yo vòlè yo menm. E vòlè yo ye, men moun nan lari yo k ap defann dwa yo, pou yo ka byen manje, byen dòmi, byen leve a, yo se chimè. Yo se vòlè. Enben pèp la toujou defann dwa nou devan vòlè sa yo avèk koptèl monotòn nou, a wòch nou ak boutèy yo dèyè yo. Epi nou fè batay sa twòp. Revolisyon pa fèt a pran tout tan sa. Nou te dwe dechouke nèg PHTK yo. Toujou pa kite yo vin. Si nou kite yo vin releve la sou nou la, kote yo ap peye laprès, machann mikwo sa pou pale pou yo a. Nou vann. Bann vòlè sa yo. Mwen m pa ka wè vòlè sa yo an Ayiti. Yo fout mete yon peyi nan malsite, yo fin vòlè tout sa pèp peyi a gen, yon moun pa ka antre nan yon peyi pou fè anyen. Gade Sendomeng yo te prete kòb pa yo a. Sendomeng gentan remèt pa l la. Gade jan l devlope peyi l avè l. Bann visye sa yo pa janm fè anyen kounye a y ap vin di pèp la se chimè. E vòlè. Yo menm sa yo ye. E sa yo ye yo menm ki fin vòlè tout kòb sa yo. Petro Caribe dola 50 yo fin vòlè tout kòb sa yo. Sa yo ye.